So guys, Bondye beni nou, gras Bondye kouvri nou. Depi nou wè l, se sè Fils-Aimé Catherine ki parèt lakay ou. Waw, n ap swiv, n ap wè m gon vrèman kè kontan, malgre tout moun an karantèn, men kè a kontan. Mwen felisite avèk chak grenn moun ki te abòne avèk chanèl la deja. Ou menm k ap gade videyo sa poko abòne, abòne avèk chanèl la paske pral gen anpil bagay ki pral vini e ou p ap regrèt. E si w sansib pou nanm ou, ou p ap regrèt. Abòne, abòne, peze ti klòch notifikasyon an. Èske w fè l deja? Ban m sa. Pa ban m sa. Li p ap rete m byen. Mwen felisite nou fanmi, zanmi m yo. Mwen remèsye nou anpil anpil dèske nou abòne avèk chanèl la. Mwen rive yon ka. E san nou menm mwen pa t ap rive. San patisipasyon ou menm mwen pa t ap rive. Si ou te fè egoyis mwen pa t ap rive. Se paske ou pa fè l ki fè m rive. Mwen beni non Bondye pou sa e mwen di w mèsi. E m ap konseye w kontinye li videyo yo paske travay lan fèk kòmanse, travay la vrèman fèk kòmanse. Se kounye a nou gen travay pou n travay paske w konnen apre w fin rive nan 1K a ou gen pou gon 4000 è YouTube pral mande w, mesye YouTube ap mande w. Travay la fèk kòmanse fanmi. Mwen espere ke ou pral envite zanmi w, fanmi w, abòne avèk chanèl la e li videyo yo ki vrèman enpòtan pou nanm ou. E m pa ka pase san m pa kite yon grenn konsèy pou ou. Ou menm ki poko aksepte Kris, aksepte l avan l twò ta paske dja pa gen tan ankò. E sa k fè m toujou, m panse m te ka gentan jwenn kesyon sa a, poukisa chak fwa m pale w toujou di moun aksepte Kris? M poko jwenn li. Men gen moun ki poze m kesyon sa a nan WhatsApp, moun ki gen nimewo m, ki di m, Sè Catherine, poukisa w pa janm temwanye anyen sou chanèl ou, èske se paske w pa gen temwanyaj? Èske se paske, oubyen di w Kris pran m lwen, fanmi pa m, e an nou tann YouTube voye kominote a pou mwen, lè sa a nou pral konnen plis bagay de mwen. Ok, se paske m pa gen tan vrèman pou m fè, pou m pale de tout bagay sa yo. Si m ta pran pale nou de kote Bondye pran m e kote l mete m, ap gen anpil tan e ti lè m gen pou m voye videyo a, li pa sifi, se sa k fè m pa pale nou de kote m soti a. M ap vini avèk yo pou nou trè byento. E konsèy mwen pou nou, an nou detwi imoralite lakay nou. Ou menm pèp ayisyen, ou menm k ap gade videyo sa, e se menm jan nan vil Sodòm avèk Gomò, Bondye te ta pral detwi vil sa, ki te gen anpil bagay, anpil mechanste. E bagay sa k ap pase a l fè anpil moun doute. Yo di se Etazini ki gen pwoblèm avèk Lachin. Se yon zam. Gen ki di se Lachin ki manje sourit, ki manje rat. M ap ba ou konsèy sa. Ou menm ki ap viv fi ak fi, gason ak gason, li lè pou n kite bagay sa yo. Ou menm k ap kidnape frè w, kidnape sè w. Ou menm ki ap adore estati toujou. Ou menm jiskaprezan ki pa pè pou l rale yon kouto pou l mete san yon frè l deyò, pou l detwi lavi yon moun san ou pa konn fè souf. Se bagay sa yo pou nou retire fanmi m lakay nou. An nou viv yon vi ki nòmal, an n sispann bay manti. An nou viv yon vi ki pafè, yon vi jan Bondye mande pou nou viv la. Nou toujou di l Bondye pa gen moun ki pafè non. Bondye rele nou pou nou tout sen. Bondye rele nou pou nou pafè. Sa vle di si nou fè efò nou kapab. Menm jan w pran yon desizyon ou di bon mwen menm m pap pale a entèl ankò, entèl te fè m yon bagay mwen ènmi avè l pou m pap janm ka byen ansanm avèk li ankò. Se menm jan an tou fanmi pa m ou ka pran yon desizyon ou di bon jodi a m te konn fè tèl bagay m pap fè l ankò. An nou detwi tout imoralite sa yo lakay nou epi lè sa a pou kòlè Bondye kapab sispann jete. Tande fanmi m, toutotan nou rete jan nou ye a, toutotan lemond rete jan l ye a ap fè maryaj fi ak fi, maryaj gason ak gason, vye bagay sa yo, Bondye pa ka gade yo, se nòmal li pa ka rete pou l ap gade nou konsa, bon gen anpil moun ki toujou ap di l pa egziste, epi pou bagay sa yo ap pase pou l pa ta janm di yon mo ladan l, imajine w, yo t ap di plis, yo t ap di plis li pa egziste. Konsèy mwen pou nou, se rete nan sanktifikasyon, ou menm ki poko gen Kris aksepte Kris, paske se pwofesi k ap akonpli. Ti sa w wè k pase a la gen plis k ap vini. sa s on ti bagay li ye. Si sa k pase a la fè lemonn twouble konsa, e lè gwo krikèt yo ap vini? E lè pral gen bèt k ap vin mòde w yo? Hein? Pral gen plis bagay toujou wi fanmi. Aksepte Kris pou w kapab gen yon asirans lè w wè bagay sa yo ap pase pou yo pa fè w sote, pou w pa etone de yo. Ok? Chèche viv byen avèk frè ak sè w la. Pa touye frè w la pou moso tè, bagay vanite ki p ap itil anyen. Hein? Defwa yon fanmi, poutèt ti fanmi an, pitit tonton oubyen pitit kouzen kouzin nan ap pwofite lekòl, ou retire lavi l pou sa. Pwòp fanmi w. Ou retire lavi pwòp frè w, pwòp sè w poutèt kòb, poutèt lajan. Se bagay sa yo pou n retire nan lavi nou. Lè n fin retire bagay sa yo nan lavi nou, se wè n ap wè n ap byen. Se wè n ap wè tout bagay prale byen. Ok fanmi. Ke Bondye beni nou, m swete w envite fanmi w ak zanmi w vin sou chanèl la, pral gen anpil bagay ki pral vini pou ou, men anpil chay pa lou, ansanm nou fò, yon sèl mwen menm mwen pap kapab, mwen bezwen èd ou pou m kapab preche levanjil sa, yon levanjil, alelouya, yon levanjil ki pa nan patipri, yon levanjil ki pap sere men kache, se jan l ye a n ap bay li, jan l ekri nan labib la, n ap bay li, ke Bondye beni nou. Mwen renmen nou anpil fanmi m yo, m renmen nou anpil, m ap di nou sa, nou pa ka fè anyen pou n pwoteje tèt nou, se sèlman Bondye ki ka pwoteje nou, men lave men nou, kòman m te ka di nou sa, pa plede mache poutèt nou pa gen asirans, mwen menm m mache, m p ap di w pou w mache, paske m konnen m gon asirans, m gon moun k ap veye m. Alò, si w pa gen asirans sa ou menm ou poko gen Kris, ou pa ka mache. Dakò fanmi m, ke Bondye beni nou, ke gras Bondye kouvri nou. Mèsi anpil pou 1000 abòne.